Bonjou, bonswa tout moun. Avan nou trete sijè nou pou jodi a, nou ta renmen eskize nou pou ti tan absans nou te genyen sou chanèl la. Men nou vle fè tout abone yo konnen ke si nou te pran ti rekil sa se elan nou t al pran pou n te ka frape pi fò toujou. Pou fidèl abone nou yo, nou prepare anpil bèl sipriz, anpil nouvo ribrik, anpil inovasyon. Pou w ka toujou ret okouran de nouvote yo, nou envite w al swiv nou sou paj Instagram nou an ki se K7 Mag. Ou t ap dòmi ou leve, men kò li menm deside pa reponn. Ou pa nan dòmi ankò, men ou pa ka bouje pyès pati nan kò w. Ou menm santi on pwa sou kò k ap toufe w, peze lestomak ou oubyen do w. E menm ke dèfwa ou ka tande vwa men ou pa konn ki bò yo sòti. Osinon, ou ka wè yon fòm oubyen yon moun ki kanpe men ou pa konn kiyès. Epi lè w finalman ka bouje a, ou pa wè ni tande okenn nan bagay sa yo. Ann Ayiti, nan kilti pa nou, yo rele fenomèn sa peze nan dòmi. Yo souvan di ke se lougawou, malfektè osnon move lespri k ap peze w ki lakoz sa. Lasyans li menm rele fenomèn sa paralysie du sommeil. Kisa li ye e kisa ki pwovoke l? Paralysie du sommeil se pa on maladi, se yon move fonksyonman sèvo a pandan w ap dòmi ki ka rive nenpòt moun. Lè n ap dòmi, gen plizyè etap nan dòmi an. Gen sa yo rele somnolans, somèy leje, somèy pwofon avèk somèy paradoksal. Se pandan etap somèy paradoksal la ke nou rive sonje rèv nou yo. Pandan rèv sa yo, sèvo a dezaktive manm kò nou pou evite nou fè mouvman ki nan rèv nou yo nan reyalite a. Pa egzanp, si w ap reve ke w ap kouri, sèvo a ap anpeche ou kouri nan kabann ou tou. Sa k vin fè ke moun nan ka vin leve, men kòm sèvo a te dezaktive manm yo, li vin pa ka bouje malgre li p ap dòmi. Sa ka dire pandan kèk segond, jouk rive plizyè minit. Sèvo an vin bloke ant faz rèv la ak faz leve a. Sa ki ka vin gen lòt konsekans. Gen moun ki ka viktim de sa yo rele alisinasyon. Alisinasyon ka oditiv, se lè ou tande on bagay ki pa la vre. Oubyen li ka vizyèl, sa se lè ou wè on bagay ki pa la vre. E li ka tou de, e menm gen dèfwa ou ka santi on moun k ap manyen w, men an jeneral se prezans ou ou santi nan chanm lan. Paralysie du sommeil pa reprezante on menas pou sante nou. Se on fenomèn ki nòmal. Li souvan jwenn sous li nan manke dòmi, nan strès, evenman ki twomatize nou, men nan kèk grenn ka li ka on sentom maladi ki pi grav, kou Alzheimer, Parkinson oubyen narkolepsi. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. M ap envite w abone w a chèn lan si w poko fè sa e rejwenn kominote K7 Mag la sou diferan rezo yo, Facebook, Instagram avèk Twitter.